Li se yon bèl tifi ki gen anpil avni. Li di li poko prè pou l nan renmen. De je w tonbe sou li, ou fini pa konvenk li. De je l fèmen, lage ti kè l nan men w. Pou chwazi pwòp estil li pou twonpe l, fè l kriye. E lè l fin dekouvri w, li deside kite w, deside ale. Li di li pa kwè nan lanmou ankò. Gad jan lanmou mechan vre, li pap janm kwè nan love ankò. Gad jan lanmou mechan vre, pap janm kwè nan gason ankò. Gad jan lanmou mechan vre, lòt moun pap janm twonpe l ankò. Gad jan lanmou mechan vre. Li deside koute fanmi l ak zanmi li, li bay lanmou yon dènye chans. Ou konn lanmou an la vye a vye je men. Ou pa ka mande m pou nèg la di m joure tèl kote w ap joure la men. Non, mwen esplike w wi. Mwen te gen randevou ansanm avè l. Telefòn mwen dichaj, mwen kite telefòn mwen nan chaj. Yeah, m tande w men, men sa w di m yo pa ka pwouve ke ou pa, sitou ou di m nèg Latibonit. Ki pwoblèm ki gen nan nèg Latibonit? Sa vyen. Nèg sa yo bay pwoblèm anpil men. Ah, m pap jije w. Sèl sa vyen nan Latibonit la. Ok, pa gen pwoblèm. Ann kanpe sou sa menm. Sou ka ede m, ede m. Jan w di misye rele ankò? Evanjelis Mackenson. Mackenson. Ki nimewo kay la? Nimewo 25. 25. De tout fason, wè, w ap fè yon ti mache tou piti. Bon, lè w rive la, w ap vire sou lamen goch. Dezyèm kay ou jwenn nan, se kay misye. Ah, ok. Enben, pa gen pwoblèm non, men. Dakò, bro. Mèsi, man. Ok. Respè. Alèz. M swete ke pa gen anyen mal. Non, monchè. Bon, ou wè kiyès? Oh, m wè kiyès. M konnen w, frè m. Ou pa rekonèt mwen, men ou wè vizaj la, bro. Ok, bro. M ta swete, ba, ok. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, men. Tèt pwoblèm, pwoblèm nan. Yo ba tèt mwen pwoblèm. Ba fon kaka la tou k ap pase men. Oh. Oh, bebe. Cheri. Kote w sot la? Lakay w m sot la m pa wè w. Lakay mwen. Ou fè kè m kase wi. Poukisa? M ap plede rele w m pa jwenn ou, m al lakay w m pa wè w. Baby, telefòn nan te fèmen. Jis m pa t gentan gen chans pou m rele w pou m di w mwen t ap sòti, epi m tou mete telefòn nan pou yon ti chaj. Epi tou, kote w sot la ou menm? Kot se la m te sòti, bon m pa wè l. Byen ke m sot kote l la la, se avèk lepè a m kwaze. Ah, ou sot kwaze a lepè a ankò? Wi. Nou sot fè yon lòt diskisyon? Non. Okontrè, nou fè yon bon ti tan ap pale pa rapò avèk sa k te pase a, m jis mande l eskiz. Antouka, m di l se pou byen m li te ye, bon, sa te fin pase, e pa fòt mwen. Mwen menm ki pa t mete m an mezi pou m te konprann sa l t ap di a. M di sa p ap repwodui ankò. M panse w pa t ap gen konsyans pou jan w te pale a wi. Paske an reyalite menm mwen menm m te wè w petèt ou te mal pale tou. So m te chwazi pa t di w anyen. M gentan konn kijan de moun ou ye, talè w a di m fon tou. Men an reyalite ou pa t byen pale avèk lepè a vre non. Kòm ou di m ou sot pale avè l, m espere sa e m vrèman kontan sa tou paske byen ke jan n te pale a mwen menm m te yon ti jan wont vrèman vre. Men an reyalite se pou byen w. Dakò? E pa paske se pa t pou byen m li te ye, men e pa prezans mwen tou pou l ap pale avè w nenpòt fason, ou panse l t ap fè m byen mwen menm? M konprann cheri. Enben se youn nan rezon tou ki fè m pa t di w te mal pale avè l nan moman. Enben ann retounen non baby. Paske Ok. Men sèlman m p ap tèlman rete lakay ou non, kòmanse ta. Wi. Paske depi talè m ale m pa. M kontan wè w wi. E pa pase m cheri. Ok. Aprè sa, kòman ou te jere bagay yo? Di m sa k genyen, di m sa k genyen wi. Chita pitit. M ale baryè a. Sa k genyen menm se la. Ah. Medam, nou konnen mwen menm, bagay sekrè a pa gen antre nou menm. Wi, m konn sa. Yon bagay m ap esplike nou. M pa ta ka esplike Dez pou kont li, fòk m pran Dez mennen m vin la. Ou konnen, ou konnen, ey, avan tou, kouzen w lan poko antre? Eh, li poko non. Ok. Sa w konn pale de kouzen sa konsa? Ban m di w non pitit. Tann li Dez. Chak m rankontre avèk ti bonòm nan, se yon sèl bagay l ap di m chak jou. Sa l di la? Li renmen m. Yon pakèt istwa pitit. E nèg la gon jan l pale, konn se yon bagay dwòl. Hey! Tèt chaje, ki bò m pran la menm? Talè a ankò, sot kwaze l. Timoun, m pa wè kisa pou m fè nan ka sa. E mwen menm bagay yo rele lanmou an, se pa yon bagay. Ou kwè ladan? Non, m pa kwè nan lanmou. Paske lanmou tèlman mechan, fè m mal. Ou pa kwè ladan ankò, epi lè fini ou gentan pran cham pou pale a. Bon, tout sa ka rive paske m kwaze avè l souvan e nou pale nan telefòn. Ah bon? Oubyen petèt mwen wè moun nan m swiv li. Lanmou ka toujou fè m mal. Sa pa vle di ke ou pa rekòmanse ankò. Ah wi? Men, timoun, di m sa pou m fè. Desna, i ka konnen. Kòman sa? Oh, men kisa m fè, kisa pou m di? Dayè, ou te deja di. Ou pa tande jan fi la gentan pale, nèg la gen bèl vwa, bèl vwa, lè l ap pale, l konn pale, sesi, sela. Epi lè fini kisa? Oh, ou fè m fyè de kouzen m. Ou fè m fyè de kouzen m. Ou pa timoun piti, se vre, ou pa vle parèt. Wi. Men ou pa ka di. Epi nan syèk sa n ap viv la la, cheri, pa gen afè sa non. Dayè, ou renmen yon moun, ou jis abòde moun nan, epi ki pwoblèm ki gen nan sa ankò? Lè ou pa fè l pou sosyete, sosyete pale de èl. Ou pa fè l pou sosyete, ou renmen moun nan, jis ou wè moun nan kòmsi bon, bon. Ay, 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 atan, atan, atan. Ouh! Ah bon? Nou va egziste la. Non, pa enkyete nou, timoun. Ey, Christelle, m p ap ka rete non bebe. W ap rete avèk Christelle toujou? Ou mèt ale, Stella. M prale. M te kontan wè w. Ok, bon. Pòte w byen? Nou va egziste la. Bon, kounye a la, nou sot vann tè a la. Bon, kounye a la, pou afè Midou a la, nou ka fè tout bagay pou li. Wi, nou kapab fè tout bagay pou li, paske rezon an, se tè a ki te pwoblèm nan, tè a vann, piske tè a vann, n ap mete l okouran, fè l konnen egal plan nou gen pou li a, li reyalize. Donk, w ap poze la. Bagay la rèd. Ban m di w tou, wi, an palan de sa, Robert, apa Midou pa janm fè ti gason an mennen paran l prezante devan nou. Epi vire tounen, ti gason an toujou lakay la. M p ap di l anyen mwen menm, aksyon l m ap gade avèk pitit li. Ebyen, ma chérie, m konprann ou. Mezanmi. Nou wè di Stella, wi. M te santi sa. Vire tounen se kouzen w nan, kouzen w nan, e sa k fè l toujou ap vin la avèk ti kal bagay sou li. Li te gen rezon. Li pa menm renmen met rad sou li. Epi w ap fè sekrè pou li. Mezanmi, ki sekrè m fè de? Ou te konnen, Chris. Ki? Silvouplè, manman, m konnen wi. Ou konnen. Depi w kòmanse fè diskisyon pou mwen, m ba w vag, m ba w lege. Men pasan koup la t ap bèl, franchman, men m pa konnen, paske kouzen m te di m li te gen yon demwazèl, li te bay vag avè l, jis m pa konnen, m ta swete. Men gason toujou konsa, yo pa janm gen moun. Bon, m swete. Kòm se fanmi w li ye tou. Si toutfwa, paske se fanmi mwen menm gason, paske se fanmi m pou m pran pou li. Fanmi w li ye, w ap toujou pran pou li. Bon, pa gen pwoblèm chouchou, san apèl lezòm, pa gen pwoblèm a sa w di an. Men mwen menm, m te toujou kòmsi atann avèk yon moun ki te pou met souri sou lèv li tou, ankò. Paske Stella te pou mwen. Ben m ta swete pou kouzen w nan vin pou bon, pou l pa fè menm bagay pitit li fè l la. Bon, nou pa ka kòmsi se koz yon gason ki fè w ka kòmsi mete tout gason nan menm eta. M ta swete l tante chans li e m ap pale avèk kouzen m tou. M kwè kè l kontan, li pa ka rete. Li vin la avè m, epi li fini l ale. Men ban m ede w mete chèz yo anndan. M ap kite w la, n ap sòti, se m pral regle yon bagay la. M sot pale avèk mesye a la pitit, m sot pral chèche yon bagay. Ah, ok. M konprann ou. La sèl choz, petèt li gen dwa paran l p ap viv menm kote avè l. E li gen dwa se yon lèt l ap fè pou l voye bay paran li. E paran an gen dwa pran leswen pou l fin gade lèt la, epi pou l etidye posiblite a pou l vini. Men m pa kwè ke misye ka diskontinye vin lakay nou, epi pou l pa ta mennen paran l vini avèk bèl pitit nou an nou genyen an. Bon, m p ap di l anyen, fèt li m ap gade. Ebyen, eseye gade ti pasyans pou li anplis. Medou, Medou p ap isit tou, se nan inivè. inivèsite l prale, e lè l al nan inivèsite l ap toujou wè, l ap toujou wè pi lwen toujou. Li gen dwa pa menm wè nan ti gason sa. Li mennen l, li mennen l, li pa mennen l, biznis li, m pa ba l regle anyen pou mwen. Bon, okontrè sa w di a, m t ap byen kontan, le pli souvan ke lè timoun nan jwenn yon jèn inivèsitè parèy li, ki abòde l, toutotan fè plis frekantasyon li tou pi bon. Wi. Ou konprann? Bon, m t ap byen kontan vrèman, men piske se pa sa k nan ajannda l, sa n ap di a e pa sa k ka fè l ni pou l a ti gason an, ni pou l pa ti gason. Senpman n ap gade pasyans. Talè tande, tit la poko gen nanm, kon l al nan inivèsite, l ap wè tout sa pou l fè. Ebyen, dakò ma chérie. Sa w di a se sa wi. Eyy, tèt chaje. Yo, ou pa konn janm fin eksplike m kòman sa te pase non menn. Monchè, renmen sa vag monchè. Ah, gade, mesye, nou tout moutre m fanm nou. Kòmsi, se sa pa pou moutre m bal lan nou. Sa k pase? Se sa. Mesye, konbyen fwa pou m di nou mesye m pa gen fanm mesye? M pa di nou e kou m ap bay mesye. Se pa konsa non ti rasta. Mwen tcheke m ap tcheke sa k enterese a depi l vini mesye m pap kite l ale chèch menm. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Kòman w ye? Mwen pa pi mal non. Kòman Chris ye? Oh, ok. M ap raple m te wè moun nan, m pa ka sonje ki bò m te wè l. Vrèman vre, ou t al mande m pou Chris lakay la vre. Li pa pi mal non. E ou menm? Mwen anfòm. Wè depi jou a m pa janm wè w ankò tou non. Non, nan lè m konn pase lòt bò yo pa la. M pa la. Bon, souvan fwa m toujou nan lari. M pa konnen, nan lè m te petèt e lè m pa la yo vre. Lòt bò apre sa tou m anfòm. Paske tou dènyèman m te al lòt bò a. M te gen dwa nan lari. Apre sa, fanmi an byen? Wi, tout moun oke wi. M kontan wè w wi. E pou ou, kòman lòt moun yo ye? Bon, gras a Dye, yo pa pli mal. Paske m pale avèk sa ki deyò yo, yo trè byen gras a Dye. Te kontan wè w. Bon, gras a Dye, nou anfòm wi. M la, m ap gade sa m ka fè, tout moun trè byen, tout moun trè byen. M kontan sa. Ya. Apre sa, m gen yon bagay pou m di w. Vrèman? Wi, konsènan de zanmi m nan. Zanmi? Demwazèl ki konn al kot Christelle la. E non de a m konn wè. Se ou menm avèk Stella? Wi, Stella. Stella t ap eksplike m yon bagay byen ke m wè l l ap li pran m ale mennen vini pou l rive sou mwen dirèk li pa vle. Bon moun pou wè piti w ladann menn. Mwen e kou m ap bay non de tout fason. Jan peyi a ye a, jan medam yo ye kounya la mesye, m pap kouri al bloke yon grenn fanm non mesye. Ah mesye, ban m di nou, dènyèman, m pap ba nou manti dènyèman la, pandan m fin pale avè nou an, pandan m prale m kraze avè yon ti grenn la mesye, li pa mal menm non. Kòm li di m se nan zòn nan l rete, bon m pa konnen, fò m bon sou li. Ou poko menm vini. Ou poko menm vini ou gentan nan mouda fanm. Ah monchè oh, ah monchè. E oh, w a konnen tout fanm se manman nou. Sèlman. Yo, li pa mal menm non, bèl manman hein. Sèlman fè pridan. Alè jè m tande ti rasta li menm se de kou l ap fè, de kou l ap fè. Mwen sa k pi grav la mesye, nou mwen sa k pi grav nou poko konnen paske mwen mesye, mwen gen 7 sè. Mwen se yon manman m gen kòm gason, y ap sakrifye sè m yo mesye, mwen m ap mache bay kou mesye. Oh, sa vle di, oh. W ap mache remèt kou. Oh, non, l ap trè Lòt jou m gon sè m menn. Manzè gon malèz, yo panse e malad, manzè malad, lè yo mennen l lopital, on blòdè k pran l. Blòdè a manje pran l, bwè pran. Pou l sakrifye li. Wi. Ti ap sa mesye. Sa bèl wi men. Oh. Sa pa rive la non mesye. Misye bon komedyen an wi men. Oh, ade. Sa vle di w ap remèt, w ap remèt kou pou sè w yo. Alèz. Volonte pa m mesye m poko ap kanpe, ke Bondye fè volonte l nan lavi. Bwè bwa l manje bwa. Sakrifye frè m. Sèl bagay papa, fò fè pridan men. Ey. Paske nan vòlè kou konsa men nou ka kole. Ebyen, ebyen, pandan w ap di sa men, ebyen, tra sa, li pa twò lè fò ta montre m youn. E si w gade, sa w m t al pale a e madanm ou? E sa k prefere a? Ou pa konn tande di tòg pa jalou, poko gen prefere, tòg pa jalou. Tòg pa jalou, tòg pa konnen tout bon. Hein? Bon, jere bagay yo papa. Donk pa kwè tout bon. Bon, si e prefere a m pran la, ou mele ou menm. Yo, poze avèk bagay sa, tande. Ou konnen, yo, mwen m arete. Pa di bagay, tande papa. Ne pran kou. Sa k fè l poko prezante ou pa paske pa l la poko vle. Ou konnen. E vre. Sa yo. Kòm Stella te gentan al lakay mwen, bon, nou te fè yon bon chita pale. Li te di m w ap pale avè l. Ok. Kounye a m te di l fò l pran san l si l ap fè yon chwa. Kòm Stella, m kwè l pale avè w. Ou pa ka di l pa pale w sa k te pase. Ah ok, wi li te pale avè m, li te mete m okouran de tout bagay. Sof ke li toujou ap di m li pran yon kou nan lanmou. M ta swete w vin pi bon. Bon. Bon, pou m byen di w, e m p ap vante tèt mwen pou m di mwen s on bon, mwen s on pa bon. Jis, sof ke mwen menm m gon bagay mwen toujou fè, sa yo rele santiman e yon moun, mwen pa janm janm jwe ansanm avèk sa, paske m konn sa yo rele renmen. Epi tou, m pa t ap janm chwazi fè yon bagay ki mal. Pa bliye Stella se bon zanmi Christelle. Christelle se kouzin mwen. Si m ta fè Stella yon bagay ki mal, kòmsi se Christelle m fè wont tou. E jis se zanmi Christelle li ye. M kwè si m ta fè yon bagay konsa, m te kapab di se sab m pran m lage nan yon mayi moulen. Se amitye a m pral kraze. Non, m pa vini pou m fè bagay sa. Jis, m pa t gen moun e m tonbe sou Stella. M renmen Stella. M byen kontan ou tonbe sou li. M renmen Stella. Pa panse Christelle se ou se kouzen Christelle. Ou chwazi fè Stella yon bagay. Avè m w ap kwaze wi. M pa kwè yon bagay konsa ap janm rive. Paske m pa vini pou m fè Stella mal. Dakò? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Si tout fwa sa ta rive. Kòman si tout fwa sa ta rive a? Bon, jiska prezan m pa ko janm konnen si Stella ap reponn mwen. Enben ok, m ta swete. Kòm l ap, kòm ou gentan pran tèt li, jan l ap pale avè m nan. Se vre? M gentan sispèk, se tèt li ou gentan pran, li ka gen, li ka chwazi ba w yon chans. Jiska prezan, se ou ki di l men li pa demontre m sa. Men m ta swete ou vin pou bon. Bon, m panse ke si tout fwa sa ta reyalite ou p ap regrèt. Ben ok, m ta swete sa. Ben ok. Salye Chris pou mwen tande. Dakò. Di l m t ap mande pou li. Pòte w byen. Ahan, ou menm tou. Bon, m pa ka jije l non paske l pa rekonèt. Mwen menm, m ka gen timoun la pou moun panse l ap vin derespekte avè l? Non, bon se pa t kenbe yo te kenbe m, se nan kòlèt li m t ap mouri wi. Konpè Silperi, m twouve se granmoun nou ye. Granmoun? M vann zouti m pa bliye metye m non. Oh, ou konn kijan m te tchèk lontan? E toujou menm Silperi a. Sa ka rive m kòmanse antre nan laj gen de bagay m te konn fè lontan kounye a m p ap ka fè yo. Men kounye a, piga, e pa paske sa pou jèn gason panse l ka vin betize avèk pitit fi m. Epi pou l panse nenpòt jan l ap vin moute, moun nan ap vini, l ap vin chita, l ap vin pale, nòmal. Kounye a w ka gen ti midou lè w panse ke kenpòt mal pou li, ou pa konn ki tit li, ki jenerasyon l, en, epi w panse ou pral lage l nan men kenpòt vakabon voryen, nèg k ap chita fimen, bwè, ki p ap regle tèt, ki p ap regle anyen pou vi yo. Enben konpè, se pa, e pa ou menm k pral lage l, se li wi k pral fè chwa li. Li p ap li, l ap nou kounye a, paske m ap nan konba tou, paske si l fache pou moun nan, ni li menm l ap pran bwa kale nan men m tou. Enben si timoun nan bon timoun, l ap mete w okouran, men gen timoun ki p ap menm mete w okouran non. Mwen menm, se pa jenerasyon pa m nan. Mwen menm, se pa. W ap veye anwo, w ap veye anba. Wi, m tounen, m pi mal ke vye rat. Oh, mwen menm, menm, m di w m file dèyè l bon pye l, kenbe w kenbe. Men lè konsa tou, fò fèt atansyon tou pou vye tansyon w pa jete w. Non mwen, non bon, bon, Bondye byen fè m. Lè, fè tansyon. Non, lè m fache, e lè sa m pi degè. E lè sa m santi m gen sante, e nenpòt 3, 4 jèn gason k vin sou mwen, m santi m ka goumen avè yo. Ou ka pap la, konpè. Oh, M toujou gen tout san m sou mwen toujou. Ou menm ki panse w gen tout san w sou w pa gen tout non. Enben, mwen, se pou timoun mwen yo, se pou timoun mwen yo w ap wè sa k ap rive. Monchè, an palan de sa, konpè Silveri, Wi. Nou te fin konkli afè kesyon ti tè a. An, ou aranje sa? Monchè, nou aranje sa. Li ba w tout bagay ou nèt. Enben non, depi l pa te nan men w, pa gen pwoblèm, e pa te enpòtan. Kounye a la, ou mèt te tou do pipi w pa la ankò, pitit ou ap benefisye. Men san papye a la, kòb ou deyò l, deyò l nan kaka kochon. Epi, wi, n ap viv nan yon peyi ki pa, yon jou la, yon jou pa la. Hey! Ou pa janm banm nouvèl kisa w ap regle nan lari an, ou pa. Koz, kisa m ap regle? Ou wè m gon bagay m ap regle la? Non, m pa di sa. Poukisa chak m ap pale avè w dousman ou toujou ap monte? Waw. Bonsoir. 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 Kòman nou ye? Nou byen, e ou menm? Si m ta di w byen, ou t ap kwè m? Men wi, depi se ou k di m ou byen, m ap kwè. Enben mwen mal. Rezon? Rezon an deja Stella. Ok, nou te ok. M ou akonpanye? Kouzin mwen. Kouzin ou? Oh, ou gen bèl timoun wi. Nini, se Loudon, Loudon. Se Nini. Nini, se Loudon. Se Nini, anchante. Mwen menm tou, cheri. Mwen kontan rekonèt ou. Mwen menm tou, baz. Dakò. Al kale chanchon. Paske mwen nan lari byen chèlbè. Konnen nou pa ka lage kò a malgre bagay yo pa twò twò fasil. Ya. Men nou oblije kenbe kò a. Nou pa ka fin lage l nèt nèt ale. E ou menm? Mwen e demwazèl w ap fè? Se pa sa. Ase. De jou an jou m wè se pwoblèm w ap ban m plis. Ki pwoblèm? Avan tou, èske m ka kontinye dyalòg la? Wi, ki pa yon pwoblèm, men m p ap ka rete anpil. Ok. Jis m ap di w sa m, sa m, sa m resanti. Waw. M pa konn si w raple w dènye fwa ke nou te fin pale a. Wi. Bon, byen ke w pa t fin ban m chans pou m te fin eksprime w tout sa ke mwen te gen nan kè m pou ou. Bon, jou sa m te fè ti, ti tan sa m te fè pale ansanm avè w la, m te kapab di w m te tèlman kontan, byen ke m pa t fin satisfè nèt. E pa tann dat, m ap priye Bondye pou m te fè yon ti kwaze avè w ankò baz. Ah, men, men m kwè ou gen nimewo telefòn mwen ki pa ka ou ka toujou chwazi rele m oswa tèks mwen. Donk, se pa yon pwoblèm. Se ou a ki enpòtan pou ou. M plis alèz lè ou fas a fas ansanm avè m. E ou byen dous Stella. Ou vrèman domine lespri m Stella. Ou wè nan moman la, si Bondye te ba w chans, Malgre kè pa w se pou ou wi, si Bondye te ba w chans pou te ouvri kè w, kantmenm ou t ap wè, ou t ap wè lespri m, ou t ap wè kòmsi nanm mwen pa lòt kote se nan kè w li ye. E ban m di w, kòm mwen avèk kouzin mwen, m p ap ka rete fè anpil pale avèk ou. Wi. Ou te ka ale la wi konpè m pa diw sa. E vre. Wi Midou la nap aranje tout bagay pou li maten an la m te mennen l al fè al siyen paspò a. Oh glwa a Dye bagay yo kòmanse ap mache. Wi depi nou fin jwenn paspò a la nap voye l ale. Non bon se pi gwo bagay nou te ka fè pou li bon mwen menm M te di nou depi nou bloke mwen m prè pou m debloke nou. Paske pou timoun nan li menm pa di nou gen pa nou, nou byen pran swen l epi li menm n ap kite l fè tchoul nou, lave chodyè bagay sesi sela ba menm si l p ap di sa vre nou pa konn sa k ap pase nan kè l nou pa konn kè l. Antouka depi nou fin fè sa pou ke nou lib tout sa nou te gen lal kote lale a leche tèt li sa e li menm men nou menm nou fè esansyèl la wi se sa wi ebyen sa m te bezwen wi m ap fin voye l ale epi aprè sa m ap ba l ti kòb pou l kenbe nan men li wi ebyen sa chak mwa wi voye ti tchotcho ba li dekwa ke pou l pa lage kò l nan sanzave pou l pa di se kòb li pa t gen m ap fè tout bagay pou li wi ebyen an palan de sa e ti bway e ti bway m te wè avè l la. Dezole wi, m panse ke n ap fin pale. Nou fin pale. Li te di m li grangou depi talè a, m oblije ale pou n al prepare. Stella, ok, ok, ok. Bon, m di Stella, bon, kisa w vle m fè menm? Non, m pa vle w fè anyen non. Gen bagay ou konnen se ap rive. Gen bagay tou se mwen avèk ou k pou pale, ou konprann? Ade. Ou a sonje m di w rankont mwen avè w se pa yon bagay ki o aza li ye, Stella. Se Bondye menm ki pèmèt mwen kwaze ansanm avè w. Wi. Poukisa ou oblije ap fè m soufri konsa? M pa fè w soufri non. Wa tèks mwen oswa rele m. Nini, ann ale non. Dezole, pa di m fè w malonèt non. M oblije. E ou wè rezon an tou se yon. M deplase m. Dakò cheri. Dakò. Sa gen ap gade m konsa? Waw man! Li menm ankò di m ka pale. Kou m kòmanse pale, l ap di m kouzin, kouzin, kouzin. Pwoblèm man. Bon, an pasan kouzin. Sa ki w gade m mal konsa tou? M pa gade w mal non. Sa jènjan an ye w? Humm, li pa anyen non. Se jis nou konn pale nan telefòn. Lè nou wè nou konn kanpe pale men li pa anyen. Li pa anyen? Jis yon zanmi. Mezanmi? Wi. An pasan li pa mal non. Nan ki sans li pa mal la? Aspè la, sa vle di, ann ale ann kite sa. Kouzin! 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 Ti kouzin mwen. Sa m fè w? De pla men m leve. Granmoun pase tande chouchou. Ti bagay la la, se kòmsi l pa la, paske gen de bagay ki pou fèt, li poko fèt. Epi tou, sa pa enpòtan tou. Bon, nou menm nou p ap bay piyay non. Nou p ap bay piyay. Nou p ap bay piyay non, piga l panse l ka vin betize, men nenpòt ki jan fè, bon, mezanmi, bon mwen m pa janm gen chans pou m pale avè nou. Bon, an palan de sa, Kijan Mido ap fè ak gwo nèg sa? Nèg sa fò ta di yon bouldozè, men gwosè fal nèg la, fò ta di e fal ranpli. Mwen m pa konn ki, kòm yo di foumi pa janm mouri anba sak sik, men Mido ap fè stwòk wi. On gwo nèg vre wi, on gwo nèg epi ti Mido a tou piti. Kounya la, talè la ou lè w wè Mido ap touse detanzantan ou panse ke se kèk grip koute se kokobe kokobe l kenbe, li kenbe. Kounya mwen gwosè bagay sa. Mwen menm se mwen ki parenn m tap di konsa pou yo pa asepte pou yo kouche sou vant. Alò lap tou plat. Mwen m pa mwen m pa Ale konpè. Wi, m pa rete. Al kondi konpè. Antoulèka timoun nan e li t fè chwa l e paske l kwè l ka fè bouldozè l, li pran bouldozè. Sa yon 12 wi. Bay sa cheri nou ka ri. Wi konpè ba yo anpil. Humm tèt chaje papa. Ah bon hee kounya pou Stella jwenn bon ti grenn sa pou lap betize e mwen menm tou deja selibatè. Mwen menm ti Patrick ap pale avèm m pa renmen ti Patrick. Mesye m vrèman etone wi pou ti gason an. Ti gason gon l'art de parler lakay li oh my God e ti gason an bo. Mesye hee m paka tann kilè pou m kwaze avèk ti gason sa. Genlè aswè a m pap dòmi non, franchman. Ti gason sa twò bo. Oh! E moun nan gon jan lap pale. Mesye! Podyab, ti Patrick pa ka rive nan pye l. E la map toujou minimize ti Patrick. Ti Patrick pa bo e l pa konn pale. Gade premye fwa m wè jènjan, m gentan tonbe pou li konsa. Gade. Ti gason an pa sanble Stella. E Stella pa ka rive nan pwent pye ti gason. Wè li, m konn sa m pral fè. Wè pou Stella ta gen ti gason sa nan men l, se sou zantray mwen Stella ap pase. Gad yon lanmou mechan.